Yo fin debalize titè a nèt. Yo fin debalize l nèt. A yo tande piga yo fè derebrazman. Yo di piga yo fè derebrazman. Kounye a men ti sa w gen, yo fin debalize l nèt. Kounye a bèf wi yo mare. Yo mare li. Chè! Chè! E pa fòt yo non, kounye a gaz moute. Gaz moute kounye a chabon. Chabon yo pran ti bwa yo al fè, oubyen pou yo boule kou sa. Paske yo moute, nèg a pouvwa yo moute gaz la, 17 wotè. Kounye a la, ti malere menm jan avè w, ki vin pran ti bwa sa yo la pou y al fè chabon, paske bon, mwen menm m pa gen tan m fè chabon, m pa ka fè chabon. Hein? Yon ti gaz ou te konn achte byen pwòp. Hein? Men nèg yo pran li, yo moute li di se two ta. Kounye a la, bon nan ki ane n ap ka manje yon ti grenn kichòy? Hein? Ou pa ka pwodui ankò paske latè pa bay lamanjay ankò. Pa gen jenn gason pou travay ankò. Tout fin pati paske yo. Nèg pèp, nèg avoka pèp yo ki fin moute gaz la kounye a. Men yo lage l an de grenn mwen kounye a. Men nèg ki t ap goumen pou pèp yo, men yo. Mesye o! Dye o! Bon, a m te kwè w. Lè yo te di m konsa, o wi, se pou pèp y ap goumen. Pou pòch yo wi yo t ap goumen. O! Pou bon ti gaz ou moute 17 wotè sa, pa mechan w mechan. Se yon manman ki fè a yo. E pou jwenn se yon papa ki fè a yo. M ap veye kanmenm. Chak m ap veye granmoun sa a. Chaje byen nan don la menm bagay. Pran l kanmenm. Fout kidnape l kanmenm. Fout pran l kanmenm. On sèl ti gaz la, ti sibvansyon gaz la nou te genyen. Kanmenm. On sèl ti sibvansyon gaz la nou te genyen. Lè w pran l ou koupe l kounye a la ou miltipliye l. Kounye a ou miltipliye l pa nenpòt pa. Pa mechan non, pa mechan. Ya pa ti gaz la yo moute l, e ti malere pa menm ka manje menm. Epi yo te di w pou pèp wi y ap goumen. E kounye a yo t ap goumen pou mwen tou, yo t ap goumen pou pòch a yo. Kidnapè w. Anmwey! Fout! Fèmen djòl ou la, fèmen djòl ou. Sa k pase la? Fèmen djòl ou, kidnapè w. Depi w fè djòl ou la, m fout ou atè. Mache. Hey! Bon, w ap di m mache, bon je m fèmen w ap di m mache. Mache, fout mache. Sa nan radòt. Fout mache. Men sa, men, sa nan radòt. Mache. Men ni wi. Kounye a tande yo t ap tande mwen wi. Mache, mache. Men, ou di mache kote m prale. Mache, mache. Mache. La ou Men kò w la. Mache. Men kote se nan yon mòn mwen m ap moute la wi. Kòman w te fè vin la? Mache. Ay fout. Ay! Kote m pran la Jezi? Jezi woy! Fèmen djòl ou la. Men m pa ka. Mache. Ay! Sa gwo nou. Mache. Men kote m prale chèf la? Mache. Chèf la kote m prale? Chèf la! Ou pa fèmen do la m fout ou atè kounya la. Mache. Woy. Kote zago? Mezanmi o! Mezanmi! M pa kapab ankò. M pa kapab ankò. Mache. Woy. Mache. Se cho a cho mwen mèt chwe mwen. Se cho a cho mwen mèt chwe mwen. Mache. Sa w fè m la? Fèmen don. Ou wè w mare w non non non. Fèmen don. Fèmen don la. Mezanmi Jezi. Fèmen don. Fèmen don. Fèmen don. Men sa m ap fè la? Rele fanmi w. Rele kiyès? Rele fanmi w, rele fanmi w. Rele fanmi w. Rele fanmi w, di yo kidnape w. Rele fanmi w. Se mwen sèl m gen. Rele fanmi w, di yo kidnape w, rele fanmi w. Rele rapid. Men se mwen sèl. Rele fanmi w, rele fanmi w. Men pa sa se twa pou nou mèt. Men pa gen fanmi, pa gen fanmi. Rele fanmi w, rele fanmi w. Bon, men pa nan zòn mete m la. 30 milyon w ap bay la, rele fanmi w. 30 kisa? 30 milyon. Ay fout. 30 milyon, rele fanmi w. Men li. Rele fanmi w. Men li. Men. Bòs la. Bòs la, bòs la, bòs la. Koute m. sote tèt ou la kounya la, Ildefonse. Ou mèt kwè mwen, paske si w mande m 30 milyon, si w mande m 30 milyon, ou mèt kwè mwen. 30 milyon, 30 milyon. Bòs la. Rele fanm ou. Bòs la. Bòs la, koute mwen. Se moun ou ye tou. Se moun ou ye tou. Se moun mwen ye tou, wi. Tande bòs la. M pa gen fanmi. Se pou telefòn ou mèt kòmanse kenbe. Paske m pa gen pyès moun pou m rele. Dezyèmman, ou mande m 30 milyon, vin jwe mwen. Ou mèt jwe mwen. Non, ou mèt jwe mwen. Bon, si m pa ka gen bon chyen, se yon lyon. Kote kòman m pral fè gen bon lyon? Istwa pa konn konbyen blag w ap bay. Woy, se pa blag. Pa 30 milyon ou mande m. 30 milyon. Men mezanmi, Ayiti pa gen lyon. Pa misye nan kaka la pase wi. Kèt. Bòs la, ou mande m. 30 milyon dola m mande w wi. 30 milyon dola. 30 milyon dola. Ay fout, sa yon lòt kout pik ankò. Dola. Si m te gen 30 milyon dola, e la, gad pou mwen eta mwen. Men ki chero, ta, m pa wè. Te pou lyon sa ou mande a, vann ou al vann yo. 30 milyon dola m mande w. Manman. Bòs la, se tchwe w vin tchwe mwen, tchwe mwen. Tchwe mwen. Si m t ap tchwe w, m t ap tchwe w deja. Kè, anben, ban m di w. 30 milyon dola. Ban m fè yon ti pale avè w. Pale avè m. Lè w mande m 30 milyon dola, ou gen kontab? Kiyès k ap kontwole l pou ou? Lè w mande m 30 milyon dola, èske w gen konstab? Kiyès k ap kontwole l? Kontab, kontab. Moun ki pou kontwole lajan pou ou. Men, ou pa son malere w kidnape a. M ta papa w. Lè pou yon nèg tankou pa men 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 fò m ta mande w, èske pa san moun ki sou ou? Èske po k sou ou a, se pa po moun li ye? Lè w yon malere tankou m, bon m ta papa w. Ou pa gen manman? Ou pa gen papa? Moun konn fèt san bagay sa yo. Bon mezanmi, men si se yon manman ki fè w, si se yon papa ki fè w, m panse ou ta gen yon ti konsyans. Ou ta gen yon ti konsyantizasyon. Pou m yon granmoun tankou m, yon grandèt tankou m, m te ka papa w. M te ka papa w, pitit gason mwen. Ou maltrete m, ou masirize m. Ou mete yon sachè nan tèt mwen, m pa menm wè kote m prale. Kounye a w mande m 30 milyon. A m pa gen yon goud. Depi a mwen yon ti pen sèk m gen. Yon vwazinaj ki te fè m kado yon ti pen sèk. M gen 3 jou depi m ap pase solèy pou m pa tann li pou m ka manje. Kounye a w mande m 30 mil, pitit gason. Men w gen konsyans. Se moun ou ye. Ou gon san k ap koule nan venn ou. Hein? Ou gon san k ap koule nan venn ou. Men si w wè se men lage m. Ou mèt lage m pou m pale avè w, m pa kouri e pa m pa pale avè w. Ou vle lage w? Ou mèt lage m pou m pale avè w. Bèl ti jenn gason w ye ou. Mezanmi w ap fè bagay sa piti. Ban m di w pè a, m ap alèz avè w. M pa t fèt jan m ye a. Se yon mesye m te gen nan zòn lakay mwen. Yon jou m grangou, m rive kote l m adrese l. M di l ke m grangou. Ou konn sa l te ban mwen? Li just pran yon zam ban mwen. Ay fout! On kiyès ye? Yon zam. Moun ki te ba ou la sa l te ye? Yon depite. Ou depite? Depite nan zòn lakay mwen. Mwen di l mwen grangou, m al adrese l, li just pran yon zam ban mwen. Epi depi se jou la. Sa vle di avè l ou viv, avè l ou manje. Avè l m viv, avè l m manje. Se yon depite k ban mwen, m ap repete w sa, se yon depite. Men leta pa fè travay yo. Si lè w te grangou a la, se te yon bout pen li te ba ou, oubyen se te yon djòb li te ba ou? Te janm gen leta? Ou di yon gwo bagay vre, pa gen leta vre non. Leta. Men ban m di w yon bagay. Men ou se yon ti jenn gason, ou al lekòl, ou li, ou li. Men ou pa fè anyen, ou pa fè anyen pou viv apa de ti bout zam nan. Kidnape moun sèlman ou kidnape. Se li k travay mwen. Sa di wi, pa gen leta vre non. Kounya la, lè w mande m 30 milyon, avè l ou ta pral manje, ou ta pral fè kichòy. Ban m di w yon bagay. Ou s on moun, bon m byen kontan, ou gon ti, ou ti syans de konstizasyon, sansibilizasyon lakay ou toujou. M ta papa w. Malgre m pa gen pitit, men m ta papa w. Gen anpil moun k ap ede moun. Men m panse w te tonbe sou move grenn. Men chaje moun k ap ede moun. M panse si w ti jenn gason, olye ke w kenbe zam nan, si w te mande yon lòt èd. Kòm ou te gen dwa mande l yon sèl fwa, ou pa t mande l plizyè fwa. Moun pa ede moun konsa. Ou wè mwen m ap gade la, M fè mizik, m chante. Ay, ou chante? M son pwofesyonèl. Y ap pran moun lontan, lontan. Yo pa gen pwoblèm avèk bandi a. Ou mèt esplike yo, di yo ou vle chanje lavi w, ou depoze zam. Ou wè sa m di w la? Ou vle tounen yon moun de byen, epi y ap konprann ou. Y ap konprann ou, pitit gason. Ou panse m ka reprann vi sosyal mwen nòmal? Ou kapab, ou kapab, ou kapab, ou kapab. Depi m di w kapab, ou kapab, pitit gason. Bèl ti jèn. Se sa m di w la, pitit mwen. Lavi w ap chanje. Lavi w ap chanje. Shit! Oh! Sa gen? Sa k pase bòs sa? Sa gen? Apa misye an vi toujou? Shit man! Ban m kalme w, kalme w. Wè on nèg m sot rankontre la, misye ap di m li pa renmn bwason, li pran sa nan pye l tjou. Mete l atè. Wè. Men kòb la wi man. Met kòb la nan valiz lan pou ou. Talè, talè. Ban m valiz la. Ban m di w. M chanje de fou nan sa m fou la. Ok? M chanje davi. E m regrèt le fèt ke kòm timoun m te fou nan bagay sa man. W ap eskize m. Ok? So m chanje davi kounya la. Moun ke m vle vin ye nan sosyete a ou konnen m ap moun sa tou. E m p ap lage w, m ap kenbe men w e w ap swiv mwen. M ap fè kote m met pye m w ap met pye w tou. Ok, m vle tout bagay antre nan liy de kont kounya la. Talè, talè, eskize m wi bòs la. Li te nan bandi a tou. Bon sa talè n ap pale wi, m ap fin pale avèk sè a. Ok, epi m espere tout bagay. Bòs la, kòm m pale avèk bòs la, bòs la di m peche m yo an pou lavi, yo efase devan Bondye. Menm ke yo gen dwa pa efase. On pase bòs la ye! Oh anben, oh m ap tou met ajenou pou bòs la priye pou mwen monchè. Relax, cool, epi tout bagay chanje, epi n ap reprann vi sosyal nou nòmal. Paske nou se de moun kòmsi te gentan ekskli nan sosyete a. Ok? So kounya la nou pral reprann vi nòmal nou, epi pou nou entegre sosyete a ankò. Yeah. Tande? Yes. Ou mèt relax, tèt frèt, epi pran swen. Jan w wè m di w la. E m espere tout bagay ap prale byen pou nou. Epi m ta renmen mwen menm avè w nou fè yon kolaborasyon. Ou di m mèt ale. Ou mèt ale pè a. Ou mèt ale. Ou si piti sa chanje, m santi m boulvèse wi. E mwen tèt pansan. Si m panse m di l chanje fò l chanje. Mwen la gade m dwòl. Non ou mèt relax. Ou mèt bay fè lapè avèk li pè a. Ou pa gen enkyete w pè a. Ou mèt ale pè a. Ou mèt ale wout nan e deyò a la. Ou pa gen pwoblèm. Ou mèt soti. Mèt ale. Ou pa gen danje pè a. Mèsi anpil wi. Ou pa gen pwoblèm. Okontrè m ap bezwen w pou m pale paske fò m vin kote w pou m chita lakay mwen pou m pale ansanm. A men ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò pè a. Yo vin non tchou. Sa vle di ou wè nèg yo ki gen zam nan men yo a, se pa mechan yo mechan pase sa vre non. Ayiti ka chanje wi. Ou wè si n pale avèk yo, Ayiti ka chanje. Ayiti ka vin yon gwo bout bagay nan lavi. Pase nèg sa yo, yo gen manman, yo gen fanmi. Men yo jwenn yo pa jwenn moun pale avè yo. M pa kwè e mwen k nan lari a vre non, m pa kwè non. Antoulèka, 30 milyon. A m pa ka gen mon lyon. M pa ka gen mon lyon. Bon m ale tande manman m chanje lavi. Yo m ti, pa ba w manti men m chanje ide papa. M chanje ide papa. Bagay yo pa bon pou mwen. Nou fè anpil erè nan lavi nou. Men mwen koz paske m pi gran pase w, m te sipoze gentan wè pi lwen ke ou. Anpil bagay nou fè men yo regrèt anpil. Ou konnen gras a granmoun sa ke jounen jodi a nou ka chanje men nou te ka mouri menm. Sa k pase menm? Nou pa mande èd? Nou pa mande èd. Nou pa jwenn ak granmoun nou la, nou fè yon sèl epi pou n al mande èd. Men sa k pase granmoun nan bò alèz ka Li pa sa ankò non. 40 milyon. Li pa sa ankò non. Moun nan kidnape yo. Kisa w konnen yo fè pou jwenn kòb pou yo pran? Gen moun se kay yo ipoteke wi man. Wi men. Se ti bèt, ti tè y al vann andeyò pou yo pran. Ti tè wi men. Epi nou menm lè n pran kòb la nou pa regle anyen avè l. Nou pa regle anyen. Se bwè kleren fimen bòz. Wi men. Gaspiye. Èske w konprann sa m di w la? Se de gwo remò sa m gen la granmoun nan, m gen la granmoun. E Bondye voye granmoun sa sou nou tou papa. Wi men. Se pa granmoun sa pa menm ka dèyè kidnape la menm pou te chanje vi nou la menm. Nou te ka mouri menm. E Bondye, se sa fè m di w menn, vi nou sipoze chanje. E apati de jodi a brother pa m pap ba w manti menn nou fini avèk tout bagay sa yo tande frè m. Èske w tande sa m di w la? E si w ta jwenn yon nèg. Yo! Tande sa m ap di w. Tenis lan menn, tenis lan menn, m pral chache. Ou pral remèt mèt tenis lan. M pral chache yo a nèg lan menn. W ap remèt li menn. M pral chache yo a nèg lan. Mèt ale, fè sa kounya menn. Al remèt mèt li. Wi menn. Yeah. Valiz lan. Ok menn, ban m valiz la menn. Men ti kòb nou te gentan fè a n ap. Non, gen legliz, gen pòv, nou pral jere sa. N ap mache bay li tout la. Yeah, ou mèt ale menn. Ale, ale, ale remèt tenis la menn. Ok? Yeah, true. Yes sir.